Èske w la legliz la? Tout manm pa gen menm responsablite. Chak manm gen travay, men nou menm, nou vle se pou tèt la, se sa nou vle. Nou vle tèt la pou kont li. Li fè travay zye, li fè travay zòrèy, li fè travay men, li fè travay pye, li fè travay bouch, li fè travay vant. Nou vle ke tèt la fè tout travay. Lè w gade tèt ou, kisa tèt fè? Tèt se pa panse l panse? Se pa nou pale avè m? Tèt la panse. Tèt la se panse l panse. Pou tèt la panse, fòk li rete an plas. Se pa sa? Fòk gen dispozisyon. Fòk li gon disponibilite pou l panse. Lè l fin panse, se pye ki leve ki mache k al fè sa tèt te panse a. Se pa sa? Lè pye fin mennen kote l dwe rive a, se men ki gen responsablite pou poze men. Se zye ki gen responsablite pou kondwi pye. Èske n la? Tèt la panse l panse. Tèt la panse epi tout kò a resevwa lòd ke Lespri bay epi tout manm yo fè travay yo. Travay yo. Bondye beni w legliz la. Di moun bò kote w la, ou se yon manm nan kò a, fè travay pa w, pa gade sou moun. Ou se yon manm, fè travay, nou chak ki la se yon manm. Pye pa janm gade sou je. Paske yo konnen yo pa gen menm atribi. Pye konnen depi l pa fè travay pa la, pa gen moun k ap fè l pou li. Pa gen yon manm nan kò a k ap fè l pou li. Je konnen si l pa gade, pa gen yon lòt pati k ka gade pou li. Sispann gade sou moun fè travay. Se sa k fè anpil fwa nou relache nan travay legliz. Se motivasyon sa m gen pou nou nan anons yo. Timoun, Alan, Alan Tina. Se sa k fè pafwa legliz la pa byen fonksyone. Paske men ap gade je, li wè se je pou li ta ye, paske je toujou sou moun. Depi parèt fò premye sa w wè se je moun nan w wè. A vre? Pafwa nou gen travay pye pou nou fè, men se je a nou ta renmen. Se tèt la nou ta renmen. Men non, tout kò a pa ka tèt, tout kò a pa ka je, tout kò a pa ka pye, tout kò a pa ka men. E pa sa? Si Bondye te pran de grenn je nan tèt nou, li te mete anba pye nou, sa nou t ap di? Hein? Epi te pran men nou, te pran de dwèt li mete nan je nou. Kòman nou t ap ye la? Pou de dwèt te la, epi de je nou t anba pye. Nou t ap kontan? Bon, gen moun ki santi se pastè a ki pou fè tout travay. Tout sa k pa mache legliz, lòt yo tande ap di w legliz sesi, legliz sela. Ki moun ou konnen ki legliz la? Di sa non pou m tande mezanmi. Pastè a. Nan men pastè a, frè pito. Menm si yo wè lòt manm legliz yo mande kòman yo ye, depi e pa pastè a ki te mande kòman yo ye, legliz la pa bon. Hein? Legliz la pa bon. Tout moun fè travay. Di moun ki bò kote w la, wè, m pral aprann fè travay mwen atò. Nou wè mwatye nan timoun yo pa chante maten an, nou pa wè anpil nan yo. Konbyen paran ki gen timoun ki te lakay, fè yon ti kanpe pou mwen. Paran ki gen timoun ki pa vin avè legliz maten an. Ki paran ki gen pitit? Gen lafyèv. E ou sè Gauthier? Ou gen malojik. Men kò yo li m pa konn wè fasil tou. Menm si yo pa la, se kòmsi yo pa konn la. Ay chak ane yo vini. Ki lòt moun ankò gen timoun? Ki chita lakay epi yo vini? Pa gen ankò? Tout pitit. Tout moun ki gen pitit ki lakay ou, yo la. Si w vini ou kite pitit ou lakay, m kwè ou pa fè yon bon chwa. Amèn. Ou pa fè yon bon chwa. Alò, sa se dimansyon de fwa w. Timoun nan ka malad, Ou vini legliz, ou kite lakay. Men gen yon dimansyon defò ou te gen, menm si te malad, ou t ap soutni ou vin avè legliz la. Paske m pa kwè si malad, w ap kite lakay ou al lopital la, al di doktè a sa. E pa vre? Reponn non. Dok, m gen yon timoun ki malad, kote l? Li lakay. Sa w di? Epi pou doktè a ba w piki pou lakay la. Pa vre? L ap poze sonn nan pou ou kote l ye a. Ou wè, nou entèlijan de pou nou regle koze nou lè nou pral kote lòm. Men lè n ap vin kot Bondye, nou pa p reponn. Si m pike w, ou la mwen. E la pawòl. E pa konsa nou konn fè vre? Èske nan lopital li kite timoun nan lakay? Bon, pito w pa ka ale, li pran de. Paske li malad, sa vle di nou gen espwa doktè a ka fon ba. Si nou gen menm konfyans nou gen nan doktè a, an verite, mirak t ap fèt pou nou. M pa pale avè w non sè ki di ou gen timoun malad lakay. Men levanjil la fò l vre. Verite toujou boule men pa verite. Paske pyès moun pa pral lopital pou kite timoun nan. Se li nan ki pou devan. Men sa son dimansyon de fwa pou genyen. Mwen fò m di w, avèk gras Bondye fè m, etandone si pitit mwen malad se pou yon rezon, men yo pa malad fasil, men si yo ta malad, premye kote k ap wè yo, se legliz la. Èske w tande? Premye kote k ap wè yo, se legliz la. Li te mèt a wouke m bay maladi defi pou li fè m on timoun mwen chita lakay oubyen pou li fè m chita lakay pou m pa vin lopital. Dayè lopital sa ye. M ap vini kan? Sa se dimansyon de fwa. Gen de mesaj nou tande yo twò fò pou nou. M remake sa. Sa fè, piske yo twò fò pou nou, olye nou gaya, nou vin pi mal. Gen medikaman ou bay moun nan, li p ap manje, medikaman an twò fò pou li. Ou pa gen medikaman avan yo di w pran, yo di w pou manje a, paske si w pran san manje, olye l refè w, li fè w pi mal. E pafwa nou grangou, nou fèb espirityèlman, epi m ap ban nou gwo medikaman, men pwoblèm nan, enben Bondye pa responsab non. Li gon laj ou rive, ou pa ka timoun toujou. Amen. Chili, yo pa voye timoun lekòl selon klas ou ye, se selon laj ou. Tande? Chili, laj ou lekòl ou. Si ou ale lekòl a 10 an, enben ou pral nan klas timoun 10 an. Ou te mèt al lekòl premye jou. Premye jou. Si ane w gen an tou pi piti pase klas w ap fè, y ap tounen w. Kòman w fè gen laj sa pou gentan nan klas la? Yo tounen w. M gen de ti nyès mwen leve yon ti nyès kale chili, kale yon papa yo chili, kan yo rive yo monte nan pi gwo klas. Paske yo t al lekòl bonè, yo entèlijan, yo gintan. Alò, yo t al lekòl a katran. Men nan laj y al lekòl la, yo te dwe deja fè kèk lòt klas deja. E yo entèlijan, yo monte avè yo pi wo. Sa vle di gon laj ou ye, gen leson w pap jwenn li ankò, ou gentan gen twòp laj. Bondye beni w. Laj sa w ye a ou oblije pa ka jwenn ti bagay piti ankò. Donk, se pou nou entèlijan. Sa ka rive gon bagay ki fè w pa ka vin legliz. Maten an bay lè w pa ka la. Li boule. Li pa ka vin mete rad paske boule fèl pa sa son ka tout moun ka konprann se pa vre? Men gen ka m ka abiye m ka vin legliz la nou dakò legliz la e kote li ye a pwovizyon Bondye li a fèt pou li priyè ki fèt pou li yo se priyè pou Bondye fèl gras e nou kwè Anyen mal pa ka rive. Amen. Lè yon bagay rive, sa w wè sou po kò y la, e pa li k vrè atak la. Atak la se yon espri. E lè w priye w atake espri a, sa k deyò a pa ka fè l. An? Kòman fè yon moun gen yon ti fyèv epi l mouri? Sa vle di pa fyèv la vre, se espri ki mache dèyè fyèv la ki ti. Kounye a lè w priye, w ap priye kont fyèv la, menm si fyèv la toujou sou kò l, men l pa ka fè l anyen. Donk, se sa nou dwe konnen, nou dwe aplike lapawòl. M ap mande nou reprann pèseverans nou. Èske nou tande sa m di a? M ap mande nou kisa? Reprann? Timoun yo avè m. Timoun, m mande tout timoun pou nou vini nan repetisyon yo. Vin lapriyè. Nou te konn vin lapriyè le madi, m pa wè nou timoun. Sèvis la kòmanse 5 è 30, 7 è 30, nou gentan ale avan l fè nwa. M pa wè nou. Timoun yo nou tande di m amèn, si m tande. Twò piti, tout moun sa yo, on pi bon amèn. Nou pa konn al lekòl? Enben si konn al lekòl, nou ka vin legliz. Vin lapriyè. Nou tande timoun? Vin lapriyè. Menm si papa manman nou wè pa vini, vini. Nou tande? Paske papa nou pral mouri kite nou la. Se Jezi ki pap mouri. Manman nou pral mouri kite nou timoun. Si nou tande sa m di a? Jezi pap janm ki? Lè yo wè manman papa chita a, yo pa vin legliz, di manman mwen mèt rete mwen vin legliz. Vin lapriyè. Legliz yo dakò? Amen. Pa rete epi w pa gon gwo anpèchman pou w pa vin lapriyè. An nou fè ofrann, vin depoze ofrann ou avèk gratitid. Glwa a Dye. Pandan frè Willy pral chante yon kantik, epi, alò, an nou tande gwoup la pito nan plas kantik la, La fleur de Jésus. Pandan n ap fin fè ofrann. Jere tan an pou nou. Fè vit. N ap okipe zafè nou. Nou salye tout zanmi ki avèk nou, ki toujou avèk nou sou YouTube, sou Facebook, ki avèk nou dimanch twazyèm nan legliz Ayèl, Labèlòd. Ke Bondye fè pwovizyon pou ou menm ki gen chans e patisipe avèk nou. E nou te beni deja avèk gwoup La Fleur de Jésus ki te chante yon bèl mòso e mentenan li pral beni nanm nou ankò avèk yon lòt mòso. Bondye beni w. Bòn odisyon. Gen de jou mwen leve mwen pa wè devan mwen pa wè dèyè. Pwoblèm traka lavi epi timoun yo pa ka ale lekòl. Mwen deja nan dezè a mwen pap retounen an Ejip ankò. Fòk mwen ta gen espwa ke m ka rive o Kanaran. bagay ki ap rive Kanaan. Èske w gen espwa sa a? Amen. An nou priye pou ofrann e pou mesaj la parole de Dieu. Notre Dieu Tout-Puissant, nan lè sa nou beni non w, mèsi pou moman ofrann, mèsi pou kantik ke gwoup la te chante ankò yon fwa pou beni legliz la. Tanpri Senyè Dye, nou mande w nan lè sa pou kapab pran kontwòl. Senyè Dye, moman ki rete, ki se moman trè espesyal, moman pou pawòl ou kapab preche, pou ansèyman pawòl ou, pou fòme legliz la, pou ke legliz la kapab grandi maten an. Senyè Dye, mèsi pou dimanch sa a, kote fanmi yo, Senyè Dye, ebyen, genyen yon pwovizyon espesyal ke ou fè pou yo maten an, pou ede legliz la grandi, fòk fanmi yo grandi. Fòk fanmi yo sòti nan eta, Senyè Dye, divizyon, eta pwoblèm, tèt chaje ki gen nan kay la. Toutfwa, Senyè Dye, pa genyen yon komen akò, toutfwa, Senyè Dye, pa genyen kominyon antre papa, manman, pitit, Senyè Dye, legliz la p ap kapab byen fonksyone. Mèsi paske w deja fè gras. Mèsi paske w aji deja. Mèsi pou tout mèvèy ke w deja opere e sa w pral fè ankò. Nou priye konsa o non de Jezi. Epi kanpe avèk mwen.